Vandredi dènyè, te gen yon manifestasyon nan lari. Manifestasyon an, te gen yon pati nan popilasyon an ki te vle manifeste kont lensekirite, kont vyolans, kont sitiyasyon kawotik k ap depafina peyi a, kont enkapasite de pou yo pran responsabilite yo o nivo Leta. Se sa ki mete moun yo nan lari. Moun yo pa met, moun ki nan lari yo, yo pa nan lari paske yo tout kont Jovenel. Yo pa nan lari paske yo resevwa kòb tankou jan Boulos vle fè a pou yo vin manifeste. Men yo rann kont gouvènman Jovenel Moïse la pa asime responsabilite yo pou yo mete vakabon an de wout, ebyen yo menm pou yo ka soti nan sa yo ye a yo oblije pran lari. Men yo pran lari endepandamman volonte yo. Paske moun ki pran lari a vandredi dènyè, se de moun yo an 2003, 2004 ki t ap manifeste kont Don Kato nan kidnaping. Se de moun yo an 2004 ki t ap manifeste kont vòl, vyòl, koripsyon, eksetera. Se sa ki esplike tout detèminasyon pou yo te ranvèse Lavalas. Jodi a, nou konstate sa k fè peyi a sal jan l sal la, se ke Lavalas nan lari. Prezidan Jovenel Moïse t al nan eleksyon, li fè 22 mwa kanpay. Men, se pa paske ou fè 22 mwa kanpay, mwen m ap pale jodi a tou, paske mwen menm, m tande mesye yo di, y ap bay popilasyon an manti, yo te mete operasyon moun fou nan lari. Mezanmi, mesye dam, militan, ou menm ki pran lari a, ou menm k ap goumen, kòman ou kwè pou yon pèp deside mache avèk de lidè politik, epi lidè politik yo trete moun yo de moun fou, li di operasyon moun fou, alòske nou konnen depi w moun fou, depi w gen yon moun lakay ou li fou, se ou pa gen lòt bagay, si w vle moun nan, w renmen moun nan pou l reyabilite l, Se chèche yon sant sikatri pou mete moun yo. Sa vle di lidè politik yo di moun ki te nan lari yo se yon dal moun fou. Yo pa gen anyen yo ap revandike, yo pa konn kote yo prale, yo pa konn kote yo soti, yo pa konn kote yo prale, yo trete yo de fou. E depi yo di w fou, sa vle di yo pa dwe w anyen. Sèlman pran w apre lage w nan yon sant sikatri. Men plan lidè politik yo pou moun ki t ap manifeste yo. Gon lòt kote, yo trete nou, yo trete moun ki nan lari yo de kalmason. Sa vle di, nou konnen nou menm Ayisyen sa sa vle di kalmason. Sa vle di, yo trete moun ki nan lari yo de kalmason. Twazyèmman, yo lanse yon lòt operasyon, yo batize operasyon chèche Jovenel. Mesye dam, bon, mwen menm, m ap di sa m konnen kounye a. E Evalière Beauplan, senatè Evalière Beauplan, ansanm avèk senatè Joseph Lambert, mande Beauplan, vandredi, avan vandredi, jodi a konbyen? Jodi a 2 oktòb. Mande Beauplan, le 14, le 16 out, si m raple m dat la byen, Lè l t al kay Jovenel a 2 zè di maten, li menm avèk Lambert, yo t al negosye pòs premye minis lan, ki pral fè jodi a batay pete ant prezidan Jovenel e Lambert, èske l pa t jwenn Jovenel lakay li? Paske lajounen, yo nan rankont, nan nwit, yo nan rankont avèk prezidan Jovenel. Prezidan Jovenel pa vle moun konnen si l ap rankontre yo. Epi yo pran pèp sa a, yo di pèp la, n ap chèche Jovenel. Y ap chèche Jovenel kibò? Mwen, tou dènyèman, avan yè, m te kay prezidan Jovenel. Pandan opozisyon an di y ap chèche Jovenel nan lari, prezidan Jovenel chita lakay li, tèt frèt, l ap rankontre lidè an kachèt. Alòske menm lidè sa yo ap di, y ap chèche Jovenel. Ki peyi nou gen la? M ap di mesye dam opozisyon yo, si yo vle konprann mwen, konprann mwen. Gen de jan y ap gen pouvwa. M tande yo mete komisyon malfektè kanpe, Sèl sa m satisfè nan komisyon an, depi w wè Himmler Rébu nan yon bagay li pa bon. Mwen menm m ap di nou, apati de jodi ankò, mwen redi sa, ou wè mesye yo, y ap rale yon bagay k ap vin sou peyi a. E sa y ap rale k ap vin sou peyi a, li p ap bon pou Boulos, paske m vle tout moun konnen. Manifestasyon k soti Site Solèy la, se Reginald Boulos ki peye manifestasyon. Jodi a, mwen menm sa k fè nou di n ap fè rezistans. Li nòmal si gen de moun, si gen de sektè ki estime prezidan Jovenel pa bay, pa asime responsabilite jan l te dwe asime l. Prezidan Jovenel pa pran desizyon deta ke l te dwe pran pou garanti vi ak byen moun yo, se nòmal pou gen de moun ki fache kont li epi pou di l pran men. Sepandan, n ap di mesye dam opozisyon yo, si yo vle kwè l, kwè l, si yo vle konprann li, konprann li. Gen de jan y ap rive pran pouvwa sa a. Nan eleksyon ou revolisyon. Ke yo met grenn nan dèyè yo, yo fon revolisyon. Ok? Sinon, y ap trennen peyi a nan yon gè sivil. E nou redi l ankò. E nan mouvman k ap vini yo, mwen menm m ap deplore, m pa vle wè sa k ap vini an, se pa sa nou wè la. Sa k ap vini an bokou pi grav ke sa lidè, lèdè, eskize, ke lidè ak lèdè melanje, bon mas grimas melanje ansanm pou yo mennen peyi a kote li a. Nèg yo itilize tout sibtèfij, tout vye bagay pou yo moutre yo sansib pou timoun ki pa al lekòl, alòske se yo k mete barikad, se yo k kanpe sou barikad. André Michel abite Fèmat 45, Fèmat 45, li anlè, epi l ap di pitit pèp la kanpe sou barikad. M ta renmen wè 2 zè di maten André Michel sou yon barikad. M ta renmen wè Nenel Cassy k ap di kanpe sou barikad. Pitit li, madanm ni, li voye tout aletranje. Nan pisin y ap benyen. Madanm ni, pitit li pa nan peyi a. Bagay k ap vini an, si pou pouvwa pa jwenn yon antant avèk opozisyon an, ni pouvwa a, ni opozisyon an pral jwenn kout zam. Ni pouvwa a, ni opozisyon an pral gen kout zam. Ou konn poukisa m di l? E pa mwen. E pa mwen, mwen, paske mwen m pa kwè nan zam. Men, gen de moun ki soti aletranje la, ki gen fanmi yo nan peyi a ki di bagay la al two lwen. Gen de lòt moun ki pral pran chaj. Paske yo wè, se kòmsi pouvwa an tann li a opozisyon an pou yo kraze peyi a. Reginald Boulos anonse 4 septanm li pral kraze yon pouvwa. Reginald Boulos poko jwenn, janm jwenn yon manda envitasyon pou konplo kont, pou konplo kont sa yo rele la sûreté intérieure de l'Etat. Reginald Boulos dwe reponn kesyon lajistis. André Michel pa gon, pa gon oken peyi sou latè. On nèg di l se opozisyon pou l anonse li mete barikad de ti biwo a Pòtoprens, fanm ansent ap mouri, timoun ap mouri, moun pa ka al lopital, moun pa ka pote gaz, ou pa, alòske pa gen dlo, alòske an Repiblik Dominikèn, an Repiblik Dominikèn, opozisyon an di l lanse yon manifestasyon, yo depeche nan Santiago de Rosa, yo depeche 40 mil militè e polisye. Sa k pase? Otomatikman manifestasyon an chanje bò, se lame k pran chaj. Manifestasyon k nan lari la jodi a, se de bandi, se nèg ak zam, se yon manifestasyon opozisyon. Opozisyon an se yon opozisyon ame, e depi opozisyon ame, li pa gen lejitimite, li pa konstitisyonèl, yo fèt pou yo reprimande l avèk tout konsekans de dwa. Alòske, m santi pouvwa a ap tete lang, y ap pran lang avèk nèg yo, nèg yo menm mete evade prizon deyò, yo mete bandi deyò, yo mete nèg a galil deyò, yo mete nèg a, epi popilasyon an menm, kounye a vin pran nan presyon, li di l pa konn si pou l moute, li pa konn si pou l desann. Ebyen, nou vin di sa ankò. M vin lanse yon vibrant apèl. M mande mesye dam opozisyon yo, degaje nou kou mèt Janjak, jwenn yon chita pale avèk prezidan Jovenel pou nou jwenn yon solisyon, pou nou evite sa ke nou menm nou pa gen kontwòl la. Sa se sa k ap vini an, mwen pa gen kontwòl li, ou pa gen kontwòl li, ou pa mèt li. Pa gen pèsòn moun ki mèt nèg a zam ki nan lari yo. Nenpòt moun ki gen mwayen kil fo ka itilize l nan sans pa yo. E se wout la nou pran, e se nan wout la nou prale, e sèl mwayen pou nou evite sa, se kan otorite yo chita ansanm avèk opozisyon an, yo jwenn yon solisyon pou restore otorite de leta, epi pou yo repouse sa k ap vini an. Sinon, manman pitit, papa pitit, mare vant, paske nou p ap soti, ni opozisyon, ni pouvwa, p ap gen pòt de soti. Sètènman, n ap oblije retwouve nou ankò anba sa yo rele okipasyon etranjè, paske gen de bagay k ap rive nan peyi a, kominote entènasyonal pa ka aksepte l, e se pou sa maten an, nou vin lanse mesaj de sajès. Se pa pou n met dife sou lwil, se pa pou n met lwil sou dife, men pou nou vin di moun yo, tanpri, mete enfòmasyon nou deyò, chèche konnen sa k ap planifye aktyèlman andedan peyi a, pou n pèmèt nou kapab evite beny de san andedan peyi a.